Hi guys, jodi a map reprezante nou yon nouvo pwojè e ke gen lontan map mimire l, m vle nou fè part de li. Nou pral ri anpil. Tankou la, s on fè nòmal lè w ap ekri a fanm aletranje a pou mande l si l manje deja. Lè w ap ekri a fanm isit la, ou pè di l sa, pou l pa di w non. Nou diferan. Fanm aletranje a, lè l antò, l ap mache sou ou san pran tan, ba w ti love, ti karès. Fanm isit la menm, pi talè nou pral dodo, l ap nèk retire kilòt la, li voye l sou ou. Nou diferan. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Pa bliye pou nou toujou abòne e pataje kontni sa yo paske yo enpòtan anpil. Paske si n ap gade byen, n ap wè sa twò piti. Tankou la, aletranje, ou gon semèn pou travay e ou gen wikenn. Isi a menm menm, ou gon semèn pou baye a tout wikenn. Nou diferan. Wi la m gentan wè kaka k ap fèt. Tankou la, aletranje, se chak lè w bezwen w fè makèt. Isit menm menm, se chak lè anivèsè w a 24 desanm. Nou diferan. Wi la m gentan wè kaka k ap fèt. Jan w renmen ti bout videyo sa yo, ebyen abòne pou w ka toujou jwenn yo, kòmante pou w di m èske w fè eksperyans sa yo tou pandan w ap ri avè m, epi pataje l omwen a 3 moun, fè yon lòt moun kontan tou. Ciao, I'm Mister Viv, m p ap janm pou lòt. Tankou la, aletranje, w aprann metye w renmen. Isi a menm menm, w aprann metye ou gen moun ladan l. Nou diferan. Wi la m gentan wè kaka k ap fèt.